E sit la rele Lougou. Alò li pote non, bò isit rivaj la se Lougou, lòt bò rivaj la se Bajon. Men an gwo tèm, zòn nan rele, se zòn Lougou li. Li te pi wo, li desann. Kounye a lè yo wè sa, pou timoun ka pase, pou al lekòl, kounye a y achte planch, yo branche. Li te bèl, li te bèl. Bon, e paske bagay la vin pase la ki fè li vin eta sa. Yon bèl bagay li te ye. Rivyè a desann vre, e bòt an bòt li ye. Se pon an ki sove yo, ki fè yo pa pase, ki fè dlo a pa. Dlo a konn rive jis la, wi. Non, li pa rive sou pon an, li konn pran plenn nan nèt. Ane 1994. Li desèvi tout lòt moun paske ou pase sou li, ou al Son Matirin, ou menm al Kamak. M pa konn sa yo. Oli Plus, Medya fyète lakay. Yayay. Pozitif tout. Sa vle di se yon òganizasyon ke nou jwenn yon èd, nou menm moun kominote a, ki se COFED, alò ki ede nou reyalize pon sa. Men se lan ane 1994, m pa fin sonje egzakteman, men se lan yon maj konsa. Travay de restorasyon ki fèt ladan li, se lè planch yo gate, yo pouri, alò nou menm kominote a nou fè swivi, nou mete lòt planch ladan. Sa li ekstrèmman enpòtan nan kominote a, paske lè potko gen pasrèl sa a, alò nou di se pon, men li pa vrèman se yon pasrèl. Lè lapli tonbe, se yon tèt chaje. Moun lòt bò Lougou rete Lougou, moun lòt bò Bajan rete l Bajan. Se yon pasrèl ki vrèman, vrèman itil. E lè dlo fò, dabò nou gen yon lekòl kominotè ki genyen la a, ki rele Piti Akademi Lougou. Epi lè lapli a te konn tonbe, lè dlo a fò nèt, enben timoun pa ka al lekòl. Men avèk pon an, pa gen jou pou pa gen lekòl paske timoun yo pa lòt bò dlo. E menm moun Nava a, yo oblije vin pase sou pon an lè dlo fò. Moun Giyòm, yo tout vin pase la pou y al fè patiray, pou y al nan travay. Pon an, pou nou, se yon resous li ye pou nou nan kominote a, nan tèm lè lapli tonbe, men pou fasilite transpòtasyon an, pou nou kapab fèt kòrèkteman. Bon, lè l te fèt fèt, moto te pase. Men kounye la, konn akoz wout la ki degrade, nan fin sa tou moto pa t ka pase, paske li kòmanse kraze. Bon, kòm mwen di w deja, ti travay restorasyon ki fèt la, se nou menm ki fè. Men ann atandan, tankou enstans Leta, bon, dabò tou, se pa Leta ki te fè l pou nou. Dabò, e pa Leta. Pou nou menm, se kòmsi Leta pa konnen si nou menm moun sa a egziste. Men lefètke nou met tèt nou ansanm, nou reyalize l. Men, e moun lidè kominote a yo, antanke mwen menm, antanke yon lidè kominote a, nou te toujou pale nan reyinyon avèk moun yo, yon fason pou nou te kapab jwenn posiblite pou nou repare li, san ke pou nou ta achte planch, enben pou nou te kapab refè travay ke nou te fè deja. Men nou poko jwenn lòt èd. Nou pa konnen si èd ap vini. Men pafwa lè yo vini, se vre yo vin nan baraj la, yo toujou vin monte la ki ni leta ni lòt moun, enben, apre sa pa gen okenn swivi, yo poko, yo pa janm ede nou, yo poko janm ede nou nan sa. Nou pa konn si sa ap vini. Li fasil. Poukisa li fasil? E nou genyen yon enstitisyon ki rele COFED, e li menm ki ede nou, ki konn ede nou jwenn, enben, kèk ti èd o nivo kèk ONG. Apre sa tou, gen lidè kominote yo ki ase kredib, enben, ki p ap fè detounman de fon avèk lajan ki ta sanse vini pou kominote a. Sa vle di, youn ladan yo, li fasil, ou ka rele l sou telefòn, ou ka voye l sou MonCash, epi y ap jwenn li, epi kominote a ap benefisye. Ki nimewo yo ka itilize pou kontak? Pa egzanp, antanke mwen menm ki se yon lidè, m se Fleuridor Joseph Maxime, m gen nimewo pa mwen ki se 36 75 99 34. Non ou se? Non m se Fleuridor Joseph Maxime. E dezyèm nimewo a, non mèt li se Guy Glézil. M ap reflechi peyi a. Sa k pase? Sa w gen w ap reflechi konsa? Gen pwoblèm. Ki kote nou ye la a? Zòn sa, kòman l rele? Lougou. Kòman? Lougou. Ki kote? Lougou nan ki komin li ye? Nan komin Mawòtchè, e Sen Matirin. Ok. Bon, manman, di nou non, kòman zòn nan ye? Kòman sa fonksyone? Nan tèt anba, paske si ou pa gen nan men w. Ou pa gen nan men w, se moun ki pou ta ba w. Ou oblije rete, w ap gade. W ap gade san pran. San pran. Konbyen pitit ou genyen? Bon, m te fè 10, m rete 8. Ok. Pon sa n ap gade la a, ou te la lè l t ap fèt? Wi. Sou Aristide. Nan ki ane? Nan ki ane? Nan kisa m te di ankò? Bon, m chita byen tris la, m pran pwoblèm. M pa gen anyen nan men m pou m manje. Kounye a la m chita, m ap gade si Bondye ka lonje yon lavi ban mwen. Ou panse kote w chita, si Bondye ka fè yon jès avè w? Wi. Apa nou vin la, se Bondye ki voye nou la. Si nou ka fè yon jès, se Bondye wi ki voye nou la. Lè w wè m chita la, m mete men m konsa, Bondye voye nou la. Kisa w te konn fè kòm aktivite? Bon, sa m te konn fè, m te konn travay. Lò m te jèn, m te konn travay anpil. Men kounye a, m pa kapab. Sa k pase? Granmoun nan fini. Granmoun nan fin afese, pa gen anyen ankò. Pa gen enèji. Pa gen enèji ankò. Yo di medam Kanperen yo, depi yo gen pwoblèm a mari yo, yo kriye epi y al kay manman yo. Èske se vre? Si yo kriye al kay manman yo, paske manman yo gen yon bagay, yo menm yo ka leve y ale. Men si w ak mari w gran kont, ou pa ka kite kay ou pou w vire w ale. Rete ou rete la. Yon moun ki fè bagay sa, li pa jis, li pa bon. Non. Poukisa fè l pa bon? Enben, ki fè l pa bon? Ou nan responsab. Ou nan responsab. Se pou w pran chay responsab. Lè yon moun mouri la, kòman yo fè avè l? Bon, lè moun mouri, anbilans vin dèyè yo la, yo fè mawòtyè, yo plonje, y al Kanperen avè l. Y al ka mete l nan mòg ditan, kòm ditan mouri. Kounye a se mòg Ti Chikwen ki la. Al avè l. Si. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Oli Plus, Média fierté lakay. Yayay. Pozitif tout.